Byenvini nan seri videyo k ap ede w soumèt pwojè w la nan kanpay Konbit pou Chanjman an. Ane sa, Fondasyon Digicel kreye yon platfòm k ap pèmèt ou fè tout bagay anliy. Ann gade ansanm. Pou kòmanse, ou prale sou sit nou an www.fondationdigicelhaiti.org epi ou prale nan seksyon Sibvansyon. La, lè w klike sou Appliquer pour une subvention, w ap klike isi pou paj la ka redirije w sou platfòm nan kote w ap genyen pou mete adrès imel premye responsab òganizasyon w lan. Apati etap sa, chak grenn kesyon enpòtan. Reponn yo tout, reponn yo byen, yon fason pou w ban nou enfòmasyon sou òganizasyon w lan, detay sou pwojè w vle reyalize a, epi enpak l ap genyen sou kominote w la. Lè w fini nèt, klike sou Anvwaye epi konfime ou vle soumèt aplikasyon w lan. Nimewo referans w ap wè ki parèt la, se kòd k ap konfime nou resevwa demann ou an. Lyen ki mennen sou platfòm nan disponib tou nan biyo paj Instagram nou ak Facebook nou. Nou espere gid sa te itil ou epi nou di w mèsi paske w te gade l.